cheri. Wi. Mwen menm sa k fè m avè w m ka mache. Ok. Men tande pou wè. E lè mwen pa ka travay ankò l mwen konpa w. Mwen ka travay o non de Jezi, Bondye ap fè travay. Mwen se travay. Gason pa pran fanm sòt, m di nou sa deja. Ebyen nou pa sòt non cheri, nou konn ekri non nou depi nou piti. Ok. E pa nou tou lè kat la k lekòl menm kote nou fè inivèsite non. Nou son filozòf pou sa non. Medam talè kite m pale. Ou pa ka travay nenpòt kote. W ap tande miss, sèl bagay m ap di w, tankou lè manman w voye kòb yo pou ou, nou konnen vrèman fò w met fresh sou ou tou. Pa nan okipe jenòm nan avè l ap wap plede bay kòb pou l ap abiye, mete fresh epi ou menm pou rete bay fò w fre tou. Paske li menm lè l fre, lè l fin fre nan lari a li menm l ap jwenn lòt fanm. Non m pa kwè sa, m pa kwè l ap fè m sa. M pa kwè l ap fè m sa. Non li p ap fè m sa. L ap kale to, l ap kite ap dekòb. E pa vre. Pa gen mouda. E pa vre. Gen lontan m pa rantre nan bitasyon an. Jodi a la m vini la, vin chèche yon solisyon. Derespektan sa ki fèt la, sa pa gen dwa fèt ankò. M vin la, m vin chèche yon solisyon. Fò m jwenn solisyon kanmenm. Yakoumbe! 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 Kiyès ki isit la? Mwen papa, mwen vin chache yon solisyon. Yon jèn fi ki fon derespektan avè m. M vini la m vin chache yon solisyon. Nan lakou isit w ap jwenn tout sa w bezwen. Kisa w ap fè avè l? Se poutèt sa menm mwen vin la. Jèn fi sa m ta renmen pran l, zonbifye l, pou m al avè l kote m vle, pou m fè sa m vle avè l. Pou derespektan l fè a. Fèmen zye w. Ouvè zye w. W ap mare l nan twa kwen. W ap chache wè demwazèl la. W ap souke l sou li pandan 3 mwa. Epi maten w regle. Pa gen danje. Vwala pitit gason m. Ale san gade dèyè. Ok. Miss. M te di nou an, m pa fè ret ankò n ap prale, paske nou gen bagay nou pral regle. E vre. Pa gen pwoblèm non. Toulède m te byen kontan wè nou wi. Men fò prezante m li wi. Non, m pa prezante li paske pou pa M pa ka lage l dèyè menm non bon timoun. M ap mete l nan men chemen. N ap pran lòt cheri. Dakò, dakò. Bondye beni nou tande. Non, m pa bliye. Non, m pa bliye, m pa bliye, m pa bliye. Mesye, e lòtrejou la m te vini la, m te pran ti bon van, m te pran bon ti van, paske zòn sa m pap lache l menm. Pou sa jodi a lè ou wè m tounen la ankò m vin pran ti van sa la. Men doulè sa, lè m di w sa doulè a tèlman ap sakaje mwen. M fè lopital, bon m pa konnen dòktè sa yo menm m pa konnen kote yo enstwi menm non. Pou ale lopital mezanmi moun nan di w se dòktè li ye epi w gon doulè pou l ap sakaje w konsa. Ayya. Bagay sa m pa konnen menm, m pa konnen si. Kèt mesye non m paka pa fè kòb pwogram sa menm mesye gad on pwogram mesye mwen tanke pou m pa ta fè kòb pwogram sa menm si on ravèt m jwenn fò m vann li pou m fè kòb pwogram sa menm. Antouka, men yo toujou gen ti kòb yo. M ap rive sou yo granmoun. Se granmoun kòmanse granmoun nan. Men gaz la, men lay kenbe, men lay kenbe, men. Ou konprann? Bon, mwen m pa konn sa pou m fè ankò non. Si se mouri m pral mouri, se pou Bondye di mwen se mouri m pral mouri. Pase mwen m pa moun ki ka soufri konsa. Bèl papi. Oh, ti gason, hein? Kòman w ye la? Kòman ye kò a ye? Nèg anfòm wi. Se ki fè ou nan zòn nan w ap flannen? Monchè, nèg ap fè ti flannen. Men sa k pase, sa w genyen la menm? Monchè, se ki fè? Ti zòn sa w wè la, m toujou konn vin fè ti flann bò isit la, ke gen bon ti frechè, bagay sa yo m vin detant mwen. Ou konprann? Men, pandan m vini bò ti plas la la, epi m santi yon doulè. Ayayay! Sa Doulè a, yon doulè k ap sakaje w konsa, granmoun? Doulè a. M fè lopital, m fè medsen fè l. Doulè sa pa ka. Mwen m pa konn doktè sa yo menm sa yo vo. Pou al lopital yo pa ka ba w preskripsyon pou yon ti doulè w gen. A granmoun, ou pa bezwen pale, ou jwenn solisyon. E vre pitan mwen. Oh, se yon doktè m ye wi. Ey! Ey! A men w ap ride wi pi. Si m ap ede w. Monchè w pa pèdi sa non. Ou delivre. A men oke pitit gason mwen. Ou delivre. A men. Gade granmoun. Kanpe, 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 kanpe. Kanpe, nou pa gen tan a pèdi nou menm. Vire, vire, vire. Gade, ou wè, gon bagay ki rele djip. Djip. Ok. Ou wè la, ou pral fè 10 djip. 10, 10 djip. Ahan. Ok, ou mete men w konsa. Mete men w konsa. Ann ale granmoun. Ann ale, ann ale, ann ale. Kòman? Ann ale, mete men w la, mete men w la granmoun. Nou pa pèdi tan isit la. E la pran, mete la. Ya, nou menm se doktè natirèl. Waw! Mesye, èske m ka kite fanm sa pou miz? M pa kwè sa ditou, m pa kwè sa, m pa kwè sa, m pa kwè sa. Ban m wè, m renmen fanm lan anpil. Ki kalkil m pral fè la? Mwen dezole pou miz, mwen vrèman regrèt sa pou li, paske m pa t ka kite Angelita pou li ditou. Oh, mesye, sa miz. Si ke manmi ap voye yon kòb pou mwen, pou m regle bagay lekòl mwen, m pa regle bagay lekòl mwen avè l, se bagay pwogram m ap fè avè l. Si yon jou manmi m ta vin tonbe malad, m ta vin tonbe malad, m vin gen yon pwoblèm, kisa m ap fè nan ka sa? Lè sa m p ap gen pyès moun ki kanpe avè m. Ay, sa m ta fè? M ap oblije fè tout sa m konnen pou m jere. Sitiyasyon sa difisil, hein. Ah bon. Alo Miz chérie bonsoir. Alo. Wi cheri doudou m bezwen w wi. M bezwen w pou vin lakay la pou m pale yon pawòl avè w paske. Wi pou vini konnya. Ou manje deja? Non chérie m poko manje non. M poko pran anyen menm. Kòman? Ah bon? Deja mèsi paske w ap prepare manje pou mwen. Epi de tout fason, m ap rive jwenn ou, m ap rive kote w. Wi, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap jis pran yon moto. Wi, ou mèt pran moto, pran moto epi pou vini epi pou m te ka pale paske m vrèman bezwen pou m pale avè w. Ok? Dakò. Ebyen dakò. Dakò, dakò. Dakò cheri. M ap rive kote w. Byen. Mèsi, bye. Bon, m prale kote apèn m ap di m pa ka kite mennaj mwen pou Miz. Bon, li gentan rele m. M pral lakay li a. M konnen li pral prepare gwo manje pou mwen, li pral ban m, li pral ban m bon bagay, m pral jere. Paske fi sa, donk fò mwen pwofite. Dakò, m oblije ale. Kounya la, m rele cheri a, m di m ap fè manje kite pou li. Veye m ye, li pa konn si m pa lakay mwen, ban m ale vit. Pou m te ka gentan prepare manje a pou li papa. Granmoun. E Bondye ki voye m la wi granmoun. Pa enkyete w, n ap jere tout bagay. Pa enkyete w, pa enkyete w. Ou desann. 1. Chak ou desann ou moute, se 1. Ann ale granmoun. 2. Ok granmoun. Talè granmoun. Wè, lè w ap fè talè granmoun. Wè lè w ap fè djip, lè w ap fè djip, fò w fè ponyèt ou di granmoun. Wè, fò w fè ponyèt ou di, ann ale. Ou desann. 1. Ok, ann ale granmoun. Ou nan 3, 4. Pa ou pa bezwen met lache kò w wi granmoun. Lache kò w wi. Ok, ann ale. 3, 4. Ok granmoun nan. Wè, ou gen, ou son bon granmoun tout bon, ann ale. M santi w ap travay, m santi w ap travay. Ah monchè granmoun. Ann ale. 4. Kanpe, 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 kanpe. Nou rive nan 4. Nou mèt kanpe granmoun. Nou mèt kanpe. Nou pral fè yon lòt mouvman granmoun. Gade. Gade m wi. Fè sa. W ap pral avè m. La. Fè nan bò m fè a. Fè nan bò sa. Nan bò sa. Nan bò sa. Non, non, isi, isi. Ok. Tounen lòt bò kounye a. Ya! Ale ankò. Ok. Kanpe la kounye a la. Kanpe dwat granmoun. Kanpe dwat. Ok. Ale konsa. F. Tounen ankò. Ok, ale granmoun. Ok granmoun. Bon. Bon, wè granmoun. M ap peye w wi. M ap pran randevou avè w. Ou konprann? M ap pran randevou avè w paske ou konnen bagay sa yo, e yo pa ka fèt yon sèl kou. M ap pran randevou avè w epi mwen menm pou m kontinye travay avè w. Ok. Èske ou konprann? Ok. Men pa gen danje. Se ki fè w ap prale la? Wi, m ap prale paske m pa ka rete. Ou konnen kòman bagay yo ye. Legzèsis la, li bon wi. Ah ben, ou m pa gen pwoblèm granmoun mwen. Sa ki bon. E sa m fè sèlman wi. Enben, m pa ka kite w ale konsa non. M gen nenpòt 10 granmoun. M pa ka kite w ale konsa. Monchè, fò m ta fè yon jès ansanm avè w. M pa fè sa pou kòb granmoun. M pa fè sa pou kòb. Fò m fè yon jès ansanm avè w. Egzèsis ou fè mwen fè la, ou pa menm rekonèt mwen. Ban m di w granmoun, si w vle ban m yon bagay, ban mwen l. Men pa di se pou sa m fè pou ou a. Paske mwen m se yon moun bon kè. Ou konprann? Ey! Bon san mwen. Sa w genyen? Bous an. Bous ou te la? Bon, m pa. Sa k pase menm? M pa wè l non. Ou kwè se kote m te soti anba? Bon. Men non, se la m rive wi, m pa. Ou ka te bliye l lakay granmoun. Ou konnen ou kòmanse granmoun memwa prale. Ou ka te bliye l lakay. Asireman m ka bliye l lakay la vre wi. Enben, enben. Ou konnen tèt la kòmanse. Enben, ban m di w, kòm m te deja di w sa, M te gentan di w konsa m pa travay pou kòb pou ou. Aye di mwen m pa. Kiyès? Ay cheri, dat m ap tann nan. Kote w te ye dat sa? Cheri, lè li, lè li cheri. Wi, gen 3 zanmi m gen ki pral vin fè pitit ou a paske yo gen mennaj. Ok. Ebyen sa fè m plezi paske ou chwazi envite m nan pwogram nan kòm mennaj ou. Donk li gen anpil ti bagay se ou ki abitye rezoud yo pou mwen. Ay non, non, m pa bezwen koute de sa. Ok. Donk paske ou konnen men fòk ou voye mennaj ou fre, tenis, bagay. Ou pa bezwen enkyete w mi amor, ok? Tout bagay sou kontwòl. Tout bagay sou kontwòl. Donk sa fè m plezi, sa fè m pa ka bay mo lè m bò kote w, bon, m santi m waw. Mwen menm tou donk, mwen panse m ap mete tan disponib pou ke mwen akonpanye w byen gran jan. Dakò. E kòb la, m pral pran l pou ou. Anplis ou te di m konsa ou poko manje. Egzakteman cheri. Fò w pran nan kòb la pou manje epi kòb la m ba ou pou te ka achte bagay. M ap achte, bagay. Dakò? Bagay cute. M ap tann ou baby. Ok, m al chache kòb la. Waw. Ti bebe a vin la menm. Mwen menm achte yon grenn tenis. Ah, li serye, men. Oh, grenn pantalon bagay rèd. Kèt men, malgre fanm sa voye m fre konsa, jere m, ban m kòb m al nan pwogram, m pa ka kite Angelita, se li m renmen, li k vrè mennaj mwen. Kòm m toujou di sa, e frape. Men, m ap toujou, m ap toujou bèl. Wi, mwen sa k fè nan telefòn sa la? Ay. Kouman de mwen telefòn? M pa konprann. Non, non, m pa nan telefòn cheri. Mwen trankil, m pa. Cheri men kòb la. Oulala. Se yo wè swiv. Ah, fanm konsa, hein, yon ti bizou. Ah, fanm konsa pa ka manke. Donk, mèsi anpil. E m panse ou konnen, m te di w m gen randevou cheri, donk ou voye m nan restoran, m prale. Ou poko prete? M poko prete, ou konnen fò m fè bagay yo, m jere w pou nou al nan pwogram nan, fò m al tcheke bagay yo. M pral nan restoran, m pase pran ti manje epi m ap rele w back. Non, non, mèsi anpil. Non, non, mèsi. Dakò? Ok, ok, ok. Rele m lè w rive. Wi, kou m rive m ap fè w konnen. Dakò. Oh, fò m te premye. Oh, apa sa, apa m bay sandal. Se pa grav, cheri, jan m di la, yon dènye bizou avan m ale. Bye, bye. Pridan. Ok. Dakò, n ap pale. Ok. Alò, m ap ba w, m ap ba w nimewo telefòn mwen. Monchè, sa fè mwen mal anpil wi. Non. Men kòm mwen menm se yon grandèt m ye, kote m rete a, m gen ti kòb an mwen pou m viv. Ok, ok. Bondye fè m kado ti kòb an mwen pou m viv. Ok. Se ki fè ou mèt ban mwen nimewo. M ap ba w, mete l la pou mwen. Mete l la pou mwen. Ban m mete nimewo m pou ou. Mete l la pou mwen. Pa gen pwoblèm. Mete la ke tout non w wi. Wi, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M te bliye mande w non w. Ok. Kouman w rele menm? Mwen m rele Deravin. Deravin. M konn di se pa mwen wi, lontan k rele Deravin. Ah bon. Ok, ok. E sa. M pa pran telefòn nan. Antouka pè a, ou gen bèl telefòn wi pè a. Bon moun sa wi. Enben m ba w nimewo a. Ok. Wa rele m. Deravin, ok, m ap rele w konpè. Enben pa gen pwoblèm. M santi m wont anpil wi, m pa fè jès la ansanm avè w. Pa enkyete w, pa enkyete w, pa enkyete w pè a, pa enkyete w. M ap rele w tande. Pa enkyete w. M ap rele w. Pa enkyete w granmoun. E kisa m ap fè yon ti chita la toujou. Enben pa gen pwoblèm. Rele m pou nou pran randevou pou m fè w fin fè rès egzèsis yo. M santi soulajman wi. Wi men se trè enpòtan wi. Ok gason. Ok granmoun. Ok salye moun yo mwen tande. Pa gen danje granmoun. Ok. Ok. Monchè, ou m t ap tann la wi. Mesye, mesye, mesye. Sa w vin chache la ankò frè m? Oli, kote w ye? Mwen la tou. Sa vle di ou panse ou te ka pase kite m la? Wi. Ti bra sa bay yon bon ti frechè. Se yon Deravin pa yon jèn vre non mesye. Kèt. Mesye! Langit! Ha! Ha! Ah monchè, kòman ka fèt? Non, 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 non. Kèt men. Wè granmoun sa? Te sipoze pran telefòn nan. Men, li ta pral sispèk mwen twòp. Antouka, m espere ke l rele m. Ou wè ti zòn sa, fò m toujou pase ladan l. La a nèg pa ka rete chita kòm pwogram fin fèt. M oblije pran lari. Ou fè tankou ou pa wè m la Oli? Hein Oli? M pa wè w non frè m. Non ou pap wè m monchè. Ou gen lajan ameriken nan pòch ou. Ou gen tout kalite lajan nan pòch ou. A rezon pou w pa wè m. Sa misye ap di la?